Nou fè eksperyans avèk moun yo. A chak fwa gen mobilizasyon, nèg la itilize mobilizasyon, men se pou l al negosye, Vladimir Désir. Ou tande l fè yon lari la, mobilizasyon jeneral, sesi, sela ba, epi kèlke jou, l al negosye. Paske li ka chofe lari a. Li ka chofe lari a. On mouvman, l al negosye. Mouvman konn kòmanse avèk pèp la vrèman, wi. Epi ou konn sa mesye yo fè? E se sektè ekonomik yo fè sa trè byen. Yo itilize se de moun nan politik la, yo fè antre nan mouvman an. Kounye a lè w panse moun sa pran mouvman an, pandan se tan non, se yon lòt ki voye l nan mouvman an, yon lòt ki voye l vin akapare, kounye a pral sal mouvman an nan men w. Kounye a w pral kòman, e la ti mesye Petro Caribe kòmanse a wi, mayo k ap fèt, epi y ap di kiyès k ap fè mayo? Ou tande se entèl, se entèl k ap finanse mayo, se entèl. Depi w tande entèl ap finanse mayo, pa gen lòt bagay. Gen de moun k ap finanse mayo, se franchiz li li bezwen pwoteje. A wi, bon l envesti. Gen de moun k ap bay dlo nan manifestasyon.